Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan kilè w ap gade videyo sa. Jodi a, mwen kontan tounen avèk nou la sou chanèl la pou n kapab pale de feyton avèk atis ki fè lòt bagay sou chanèl la. M ap fè n konnen sa se zanmi pa nou ki se Félix, alyas Say Toutan, ki la avèk nou k ap pale la. Mezanmi, anvan nou kòmanse, ann mande yon ti bagay ki p ap dire anpil tan. Ou menm ki poko abòne, abòne. Ou menm ki poko like, like. Ou poko pataje, pataje pou plis moun ka fè l avèk nou. Tant ou pataje, se tant n ap jwenn plis moun k ap dekouvri travay la. Mezanmi, jodi a, nou vin pale de feyton MK ki sou dezyèm sezon, ki se non an nou konnen kisa l ye deja, li domine. M pa konnen kijan sa rive sou nou ak ki enpak li fè sou nou. Sèl sa m ka di nou, feyton an li dezyèm epizòd li sou sezon 2 a, m p ap ba w manti, anpil bèl bagay kòmanse fèt. Nou ka wè sa, anpil bèl aksyon kòmanse rive. E si n ap gade byen, m pa konn si ou menm ki poko gade l, MK pa koupe fanm yo gen lè ki se sou kabann nan avè li. Sèl sa m konnen, MK te bay kenbe boutèy la, l di, men kapòt la. Sa vle di li te pral nan zo lan zo, jan moun yo renmen di l, chè lan chè. Yon lòt bagay ankò se vyann nan vyann. Ou menm ki poko gade l, se prese al gade l, paske m pa ta renmen w pèdi sa m ap viv la. Ann avanse pou pi devan, enben Kòpa ki ta sanble pèdi lajan l lan, l ta peye moun yo pou te al ba MK plezi. E sa t nan tèt MK, se Christie, se tout fanm vil, e avè l li ta renmen ye. Se sa k fè li te bwè konsa, l vin sou, l pa konn anyen, l pa plimen fanm yo. E nou konnen Ryan, e pa yon moun ki jwe, sa a, e ti manje pa l li t ap ye. Ou menm ki kontan sa k ap fèt la, pa neglije mete yon boul dife anba. Pa neglije lage yon boul dife anba videyo a nan yon kòmantè ki p ap twò long. Ann ale, ann pouse pou pi devan, kot nou gen Nancy. Sè Nancy k ap priye pou yo voye pitit li, pou pitit li tounen nan kay la, men fòk Jay-A ta mouri. Pou yo ba pitit la yon lwa, yon lwa bouzen, yon don bouzen, kote l ap mache pran gason ki pa ret a gason. Se gwo machin k ap debake devan lakay li. Mezanmi, li fè priyè a, li fè 3 jou jèn, li pa ka tann, li oblije al pran yon oungan. Mezanmi, sa m ka di, bagay la kòmanse make san, sa sanble Jay-A p ap mouri vre. Paske priyè pa mache, e bòkò a mande fò l fè 3 jou, 3 jou, m ap kite nou al tande sa pou kò nou, nan zòrèy nou, pou n ka konn ki sa l ye. Li te fè 3 jou jèn, bòkò a mande pou l fè 3 jou jèn avè l sou kabann li. Si n konprann, n ap konprann talè. M ap mete ti bout videyo sa, n ap ka wè l, n ap ka tande sa l di a, epi n ap ka konprann. Mezanmi, pa bliye abòne, pataje, mezanmi. Ou menm ki poko fè sa, kite yon like. Pa bliye, n ap toujou, n ap tounen di w sa ankò, pataje, abòne chak fwa w pase sou chanèl la, ou kòmante, epi like pou n ka toujou jwenn sipò w. Chak fwa ou like, ou pataje, YouTube ap pouse videyo nou an pi lwen pou plis moun ka wè l. Se konsa travay la ap avanse. N ap di tout moun mèsi ki te gen pasyans yo ak pasyans, pasyans, pasyans ki te rete gade videyo a ak kouraj yo ki te pataje pou nou. Mèsi tout moun. Bye, à la prochaine pou yon lòt pi bèl videyo. Fò pran kouche ansanm avè w. Pa gen pwoblèm, m gon gwo kabann 60. Ou te fè m sou. M pa konprann anyen, m pa t m te fè anyen mwen menm. Ryan, e pa mwen menm ki te ba w bwè gwòg la non. Wa sonje lè w t ap bwè a m te di w pa bwè. E m te santi w dekontwole depi lè w te ban m kenbe boutèy kleren w di m men kenbe kabann la. Ay fout, mwen menm ki te di bagay sa? Mwen menm ki te di l. Mouche, menm si w te wè ou te fè 3 jou jèn, anyen pa t mache a, n ap fè 3 jou ap plimen.